Hello, hello, bonswa. Se ti zanmi nou Rose ki vini aswè a avèk yon nou video pou nou. Nou pral pale aswè a de 5 bagay ke mesye yo fè, medam yo, yo pa kontan avèk telefòn yo. Nan moman sa a, n ap pran yon 2 segond pou nou ale abòne avèk chanèl la ki se Roselor Treville and then paj YouTube la e sèm non ki ladan ni pou nou al abòne. Ok now mwen swete ke nou gentan abòne tout bagay gentan regle. 5 bagay sa yo mesye yo ap fè medam yo ki pa bon an, yap pede pran telefòn medam yo, yap fouye telefòn medam yo, yo pran sèvo medam yo premyèman, epi yo mete sou telefòn yo pou yo ap tande, pou yo ap rikòde tout sa medam yo ap di, yap tande tout sa yap di. Sa vle di, pou mwen menm pou opinyon pam li pa bon. Paske nou pa ka fè sa mesye yo, nou pa ka ap rikòde telefòn medam yo konsa. Nou pa ka pran sèvo telefòn medam yo, nou mete yo sou telefòn nou epi kounya la chak fwa moun nan ap pale, nou tande tout sa lap di, nou tande tout konvèzasyon moun nan ap di. Ban m di nou yon bagay. Se mal nap fè tèt nou. Se mal nap fè tèt nou, nan ki sans nap fè tèt nou mal? Imajine w byen chak fwa nou tande yon bagay moun nan di, nou gonfle tankou balon. Moun nan di yon bon bagay, nou pran l yon lòt fason. Li di yon move bagay, nou pran l yon lòt fason. Sa vle di chak fwa w tande moun nan ap di yon bagay, w ap gonfle, w ap gonfle, w ap gonfle. Di m sa k ap vin rive demen. W ap rete konsa w pete bouf. Ou pete. Paske sa k ap, sa k ap pale yo, yo pa fè w byen. Ou pa ka di madanm ou byen mennaj ou anyen de sa. Ou wè kote ou fè tèt ou mal, ou pa ka gon konvèzasyon nan, paske ou pa vle l konnen ou kenbe sèvo telefòn nan, ou pa vle l konnen. Ou pa ka di anyen, ou pa ka di anyen de, nan sa. Dezyèm bagay, mesye yo menm yo gen nenpòt 80 kòd sou telefòn yo. Yon kòd pou yo louvri, yon kòd pou yo ale nan WhatsApp, yon kòd pou enso, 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 enso. Men medam yo, yo menm, yo pa ka ale nan telefòn mesye yo. Se plent sa medam yo pote m pou nou mesye yo. Medam yo pa konn anyen nan telefòn nou. Genyen ki pa janm rive fè yon nimewo yon fwa sou telefòn nou. Nou menm nou konn tout bagay nan telefòn medam yo. Twazyèm bagay ki pa fè medam yo kontan, medam yo di atò bwat kilòt yo mesye yo al fouye. Mezanmi mwen. Atò bwat kilòt yo mesye yo al fouye. Mezanmi mesye m yo, nou ka di m sa k pase? Nou ka di m poukisa tout koze sa yo? Nan ane 2021 sa a, gwosè, nan tout ane, gwosè ane sa k gen la, se pa bagay pou n ap fè kounye a la non. Sitou si nou nan Amerika. Nou konnen leta pa pwòp, menm si se ou menm ki t achte telefòn nan pou moun nan, ou pa gen dwa pou w ap fouye telefòn moun nan. Depi w te gentan ba li l, Ou di cheri, mon telefòn mwen fè w kado, mon amour, mon telefòn mwen pote pou ou, sa se pou li l ye. Se private li l ye. Ou pa bezwen konn anyen k ap pase ladan l. Se youn nan rezon ki vin fè nou vin fè tèt nou anpil mal. Nou vin fè sik, nou fè sèl, nou fè nou fè epis, nou fè tansyon, nou fè tout kalite maladi k gen, nou fè kè. Paske gen de bagay n ap fè ki pa antre nan sans. Ou konprann? Lavi a twò senp, bon poukisa n ap chache konplike l konsa? Poukisa tout complication sa yo nan lavi a? Hey, tèt chaje mezanmi. Twòp complication. Depi nou avèk moun nan, nou fè kòmsi moun nan se yon, sa m ta di la, se yon esklav li ye. A vle di sa nou di moun nan, sitou pafwa lè nou pran yon moun tankou yon fanm ayisyèn, yon bagay konsa. Lè nou pran blan yo, nou pa fè sa. Lè nou pran blan yo, nou konn kijan pou nou mache. SS. Men depi se fanm ayisyèn nou pran, a vle di nou gentan konn koutim nan, nou gentan konn tout bagay, son mizè n ap fè l pase. Men l pa bon. Fò nou chanje fizi nou depòl. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Imajine w, m konnen se 2 moun ki met tèt ansanm ki marye. E 2 moun mwen konnen ki met tèt ansanm ki marye. Timoun pa marye. Timoun pa ret nan kay tou either. Timoun pa ret nan kay. Sa vle di si depi nan renmen mwen menm konsèy m ap ba nou, medam yo. Si depi nan renmen, nou wè se konsa bagay la ap dewoule. Sa vle di mesye yo ap pede fè nou sa, fouye telefòn nou, epi pa fè nou konfyans, on pakèt bann bagay. Konsèy mwen ba nou mwen menm, pa rete avèk li. No. Pa pran chans al marye. Pou pran chans pou al marye a yon moun konsa, anben lavi w, lavi w tou fini, lavi w tou nan lanfè. Lavi w tou nan lanfè. Kijan w konnen moun sa pral pral trete w? Sa vle di l pral ba w pi bon tretman l te ba ou pandan w te renmen avè l. Ou panse l pral ba w pi bon tretman li te ba ou pandan w te renmen ansanm avè l la? E sa w panse? Oubyen w panse lè w marye a kounye a l pral ba w yon lòt tretman? Li pral trete w pi byen? Di m non, li pral trete w pi byen kounye a lè w marye ansanm avè l la? Medam, kalkile tande, nou toujou di konsa, oh, l ap chanje, l ap chanje. Eh eh! Moun pa chanje jodi a demen. Moun pa chanje jodi a demen. Chanjman pa fèt konsa. Chanjman pa fèt konsa. Sa vle di moun nan ou gentan pran l, ou gentan wè kijan l ye, se kite l avèk defo li, li pa pral chanje, se konsa l ye, l ap mouri konsa. L ap mouri konsa. Pafwa ou konn wè ou nan yon relasyon avèk moun nan, moun nan fè yon bagay, oh sorry baby, sa p ap repete ankò, sa p ap fè ankò, ba bagay. Demen si Dye ve, 2 mwa pa pase, 1 mwa pa pase, l retounen fè menm bagay la ankò, pi mal. Ou menm ou rete la anba l, oh l ap chanje, l ap chanje, li gen pou l chanje, li gen pou l chanje jiskaske w mouri. Paske moun pa chanje konsa. No, moun pa chanje konsa. Se ou menm ki pou panse ou nan relasyon, ou nan relasyon sa, relasyon an pa bon pou ou. Si pou bay deyò 3 tap, bay deyò 3 tap mache, paske relasyon pa bon pou ou. Se sèl ti konsèy sa m te pote pou mesye yo. Mwen pale ni pou mesye yo, ni pou medam yo, men m plis sansibilize mesye yo. Paske mesye yo, moun pa ka antre nan telefòn nou, moun pa konn anyen nan telefòn nou, men nou toujou prèt. Men ki sans, ki sans sa, m pa wè ki sans li fè. Si moun pa ka gade anyen nan telefòn nou, m pa wè nou oblije enterese de telefòn medam yo. Pafwa mwen menm sa m wè, lè nou deyò a, n ap fè tout kalite de bagay, nou toujou panse madanm nou ap fè menm bagay la tou avèk nou. Se pwoblèm sa ki vin gen ki pa gen konfyans, ou konprann, nan fwaye a paske nou panse fi a nan tout bagay nou menm ke n ap fè, paske nou deja konnen nou pa dwat. Eskize m wi frè m yo, m oblije ba nou verite, nou konnen m la pou verite. Ok? Merci beaucoup ke aswè a m te vin pote ti video sa pou nou. Mwen swete nou tire leson nan video a. Sa t bon an pran ni, sa t pa bon an, na jete li. Si nou wè m byen pale, tag mwen anba video a. Si m pa byen pale tou, toujou tag mwen, paske m ap travay pou nou. A la prochèn, bye. Bye bye!